Kòman nou ye? Nou pa bezwen di m byen paske m konnen sa n va pa byen. Èske n ap viv? Èske n gon moun k ap panse pou nou? Si yon moun pa ta konn definisyon kochma, ke l vin ann Ayiti l ap konn sa l ye. Nou gen peyi, lontan lè yon moun ta pral kay yon paran yon fanm li te oblije veste. Kounye ou te konn pran nèg a vès pou serye. Kounye depi nèg a bezwen vòlè l parèt li veste, l abiye pou l kase kou w. E youn nan bagay k ap trakase m, se nèg ki konn doulè solèy la, ki konn doulè mizè a, ki sòti nan tèt bwa mòn, ki vin kenbe pèp la an otaj. Jiskilè n a di yon mo? Pou mwen menm, Ayisyen se youn nan pèp ki pi kouraje ki egziste. Nou pa vivan, nous sommes des survivants, paske n ap bat pou jodi pa touye nou pou n ka wè demen. Dlo, kouran, edikasyon, sante, sa yo ta sipoze primòdyal. Ann Ayiti, ou gen kòb ou pa ka jwenn sèvis ou bezwen an. E nòmalman pou Trump trete nou de anus, paske nou pa gon moun k ap panse pou nou. Kot gouvènman an? Sa prezidan di nan sa? Nou gen prezidan? Oh! Èske misye vivan? Èske tou l pa bèbè? Non m pa kwè l bèbè paske nan kanpay m tande l t ap pale an sipèwo l te bezwen solèy, m pa konn si e sipèman li ye, li te bezwen dlo pou l te transfòme. Poukisa tout dyalòg sa yo? Mesye senatè yo sa n ap fè? Nou gen bèl diskou, sa n ap fè a Site Solèy, Gran Ravin? Palè Nasyonal, si prezidan mouri ba n kò a non n a fè antèman an. On moun li ye menm jan avè l m panse l merite on fineray. M pa kwè si l ta mouri fò n ta kache l. Kisa se prezidan, kisa w ap di nan jan peyi a ye a? Pou yon ti gaz pou moun bezwen nan lari an, fò l fè jako pye vèt. Nou pa konn kilè. Ayiti se yon peyi sipriz li ye. Nenpòt kèl moman ou leve ka gon lòbèy, ka gon lobo pete. Kounye depi yon wout kraze ou mèt konnen se yon senatè k ret nan zòn nan. Yo p ap fè wout la men yo pi pito chanje modèl machin ki gen ki ka fè anndan, yo pi pito gen djip, yo pi pito gen zoreke. Jiskilè n a di non? Jiskilè n a di sètase? Depi w gentan wè palman, ou wè pal ki vle di pale, depi w wè man ou gentan wè se mansonj. Li tou di l pal, man, pale epi bay manti. Premye kote pou n ta eradike rele chanm nan. Ayiti bloke nan yon chanm. E se menm nèg sa k fè menm lè m ta fè yon kay, menm chanm m pa anvi met ladan l. Menm palman nan dlo, kòman pou ti jèn yo pa tonbe nan kawach? Nan 10 an n pral wè kòz peyi an. Lè w gen yon jèn ki ta sipoze lekòl e nan plezi l ye. Kounye la, yo fini, yo lekòl, y ap travay, yo pa vle ba yo travay. Kounye la, imajine w kounye yo pa gen anyen nan tèt yo, yo sèlman gen dèyè. Kounye la, ou imajine w kòman pou fè pou pa gen anpil pwoblèm demen si Dye ve. M gentan wè nèg yo, se kisa fè? Se ogmante to chomaj la pou lè ke yo pral poze kandidati pou yo fè nou bèl pwomès. Sa n ap di pou pnh? On ekip nèg ki nan lari an, sa n ap di pou yo? Yo gen madanm yo p ap touche. Kòman w fè on moun ap fè nenpòt 6 mwa l pa ka touche nan Leta a? Kounye pou tout moun just kanpe pou aksepte on lòbèy konsa? Pou tout moun just kanpe pou aksepte sa? Poukisa? Paske m legliz m fèmen dan m. Kòman sa se fè? Nou p ap viv tou? Nou pa gen dwa kouran, nou pa gen dwa gaz, nou pa gen dwa tout sa k ta sipoze matyè de baz yo. Ayiti pa gen pwoblèm lidè, l gen pwoblèm on moun k ap pale verite. Nèg tankou Anèl. Ou panse nèg se pa viktim yo ye? Nèg a nan mizè l nan grangou vini ou ba l 50 mil dola. Kòman pou l fè pou l refize l pou l pa touye moun nan? Bal nèg sa yo pa janm fini? Nèg yo konn ki gwo zam kote yo jwenn yo? Pou yon moun kounye pa kanpe pou l di non sa fini. Ret la mesye mizisyen yo sa n ap fè? E ret la fè tjou ap pale de kòb de sesi de sela de selòt bon sa n ap fè? Lè w pran mizik nèg yo vire yo pa gen kenn fon. Kounye sa k ta bon yo pa menm pase yo menm. Ap pale de bagay yo pale de kòb yo pale de sesi yo pa gon nou pa gon goud mesye. Sispann a ipokrizi sa. Peyi a bezwen chak grenn moun. Menm la Sendomeng pou yon moun ale, 138 dola yo mande l. Men pou Ayiti, 1000 dola ameriken nèg la mande pou l vini. Kounye pou n pa gon moun ki di non, pou n gon palman, pou ekip nèg avèk vès menm kenbe yon peyi nan gòj. Epi pou yon moun pa di non, mesye n twò vòlè. Chak grenn moun ou wè nan lari pa gon zam nan men l, son ewo l ye. Paske yon pèp ki an mank e nòmal pou l vyolan wi. Ou nan yon peyi, ou fè yon biznis, ou oblije tou mouton mi blòk, ou pa konn kilè y ap voye wòch, ou pa konn kilè ap gon lobo k pete. Jiskilè? Kounye a mwen menm pou m kretyen, pou m aksepte yon bagay konsa, pou m di wi nou bon, nou anfòm, jiskilè? Bagay ki ta sipoze fè n kriye, se blag nou fè avè yo, nou fè spektak avè yo, moun ap ri yes, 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 nou fè ti komik avè yo, oh gade Jovenel, epoutan pou nèg la, pou n pa ka rele anmwey, pou n di non! Li lè pou pastè yo voye fidèl yo al lekòl, voye fidèl yo al travay, li lè pou legliz yo sispann pede fè jèn lasemèn, voye moun yo al lekòl paske yon peyi pa devlope sèlman avèk lapriyè, lè yon peyi devlope ak travay, li devlope a doktè, li devlope a medsen. Men lè tout moun pastè, kounye kiyès ki pral travay ki pou bay dim nan legliz la? Nou tout konsène. Ane k ap vini ap fon kanaval nan fyèl nou. N ap mare figi nou an bon odasye tou, nou pral gouye ladan l. Yo pral depanse dè milyon dola nan kanaval. Lopital jeneral, nou moun ap mouri pou yon ti tès yo pa ka fè. Moun ap mouri pou yon piki yo pa ka pran. Kounye yo di y ap kreye anplwa. Kòman moun ka fè plis nan vann biyè nan kanaval? Apèn 5000 dola, 25 mil goud. Kisa ou konbyen kòb yon moun ka fè? L ap pede vann biyè. Nou la pou n envesti nan sa k enpòtan yo. Sa prezidan ap di nan sa? Li prè li fèmen bouch li. Ou manke lidèchip epi ou pa t poze kandidati. Bann mechan! Nou pran tout pitit nou, nou voye yo lòt bò epi nou menm isi a n ap peri pa gon moun ki pou di yon bagay. Nou twò visye mesye! Omwen fò gon moun ki ka panse pou jenès la. M pa ka wè yon jenès konsa l ap deraye nan tenten epi pou m pa ka kanpe pou m di non! Yon dènye li Anèl poukisa l pa pale? Poukisa n pa tande dèyè? Bagay la frèt paske si l pale gen moun k ap pran kòd. Ejip fè 400 zan l ap toupizi Izrayèl. Farawon te tonbe kanmenm. M pa konn sou konbyen n ye. Gon lè Bondye gen pou l pale. E pa nou k Leta. Ouvè kò nou, kraze lestomak nou. Gon lè Bondye gen pou l pale. E lè sa gen gran k gen pou tonbe. Gen gran k gen pou tonbe. Gen senatè, gen depite. Men m konnen Bondye se li k le Dieu de la justice. Ou pa ka kite bon pèp ou ap soufri l konsa. Malere k ap pede mouri. Poukisa se yo k ap mouri anba lavil? PNH moun ap mal touche. Y ap tire yo nan lari. Yo gen fanmi tou. Bann vòlè mesye!